Sa k ap di, sa k ap bay fanatik mwen yo, yon gwo bonswa pou nou tout ou bonjour, selon nou lè w ap gade videyo a. Mwen kontan avèk nou nan ti videyo sa kote li pa twò long, w ap kapab distrè w avèk li. Men videyo sa se yon videyo ki fè trè tris kote nan zòn Piyon gen yon derespektan ki fèt sou yon timoun 9 an. An pasan, mèsi avèk chak moun ki toujou rete konekte avèk mwen. Mwen kontan e m renmen nou anpil. M pa kache di nou sa, mwen kontan anpil e mwen renmen nou anpil. Mezanmi, rete gade videyo sa jiska lafen. N ap pran ti kout poz, n ap tounen. Sou chanèl sa n ap jwenn feyton, n ap jwenn konsèy sou sante e n ap jwenn yon lòt pakèt lòt bagay ankò. Ou menm ki pa konnen kèk feyton k ap difize sou chanèl atis yo, mwen la pou m pote yo pou nou, pou nou kapab al distrè nou e pou nou tire leson pa nou. Ok, an nou ale trè vit nan sijè a. Ti pitit sa nou ap gade la, se yon ti pitit ki gen 9 an. Gen yon mesye ki gen 40 an ki arive fè kadejak sou li. Mezanmi, ti pitit la tou soti ansent. Men si nou ap gade byen, n ap wè bebe a nan men li e m ap montre nou mesye a tou. Mesye a li gen 40 an ki arive fè kadejak sou ti pitit la. Sa pase nan zòn Piyon, kote fanmi ti pitit la avèk vwazinaj pa t ka kenbe pawòl sa pou kont yo, kote yo oblije lage pawòl la nan tout peyi a. Yon moun ki ta kapab jwenn yon mesye konsa, ki sanble avèk mesye sa nou ap gade nan videyo a, silvouplè, pataje li pou fanmi ti pitit la kapab jwenn mesye sa. Kote mesye a aktyèlman la, li nan mawon, men ti pitit la konnen mesye a, se yon vwazinaj ki rete nan zòn nan, kote y ap chache li, yo pa janm ka jwenn li. Ou menm ki ap tande videyo sa, pataje videyo sa pou yo kapab jwenn mesye sa, pou yo mete li anba kòd, paske mesye sa twò mechan. Yon ti bebe ki te ka pitit ou, ou pran l, ou vyole l, e sa k pi rèd la, ti pitit la ansent, men li gentan akouche, anojou yo poko janm ka jwenn mesye a. Tanpri silvouplè, pataje l pou nou, ou p ap regrèt.